Menm lè ke ou pa ta gen pitit, ou pa ta gen yon kouzen, ou pa ta gen anyen. Kòmsi m pa wè kijan pou dlo fè pa sot nan je yon moun jounen jodi a. Èske premye fwa sa fèt? Non. L ap toujou fèt tou. Atravè lemond. Men, lè yon moun se yon polisye, djòb la se yon djòb, of course, nan kèlkeswa peyi o mond lan, yon polisye, li konnen se yon djòb ke l pran, li ka mouri a nenpòt ki moman, of course. Tout jounen polisye ap mouri isi. Gade sa k te pase 6 janvye, polisye mouri. Men, lè yon polisye mouri, gouvènman kanpe. Yo fè sa yo sipoze fè. Yo kanpe dèyè sa k pase a. Yo fè devwa yo. Se ke premyèman, nou gen yon jèn gason ki pa gen lòt opsyon pou l antre nan lapolis, pou l gen bon zam nan men l, pou l pwoteje e sèvi. Wi, li ka pèdi lavi l. Se ke jan l pèdi lavi l la, nou voye yo al mouri. Yo imilye yo, yo denigre yo. Nou pa menm al pran kadav yo, nou pa menm ka fè sa. Epi, sa k pi tris la, m gade yon seri de moun la sou Facebook la ki gen platfòm. Olye ke yo ta leve vwa yo, jan Junior Vaval ap fè l la, jan James Pierre ap fè l la, jan Fernando ap fè l la, yo chita ap di betiz toujou, y ap pale kaka non stop. Èske nou ka mouri dèyè yo? No! Nou pa ka mouri dèyè yo. Men nou ka pale, nou ka kanpe. Mizisyen ayisyen yo, nou kapab fè vwa nou pase. Nou ka bloke tout bagay. Nou ka kanpe avèk lapolis la. Sa e pa tris li tris sèlman. Sa kite tristès dèyè. Sa pa tris. Sa li tranchan. Li fè mal. Li revòltan. Li endinyan. Pou nou di konsa, malgre paske n ap viv la, gon seri de moun ki gen platfòm sou Facebook la la, olye pou yo ta pran jounen an kòm yon jounen dèy, nou pa pwofite kanpe pou nou tire pye la, pou nou kanpe, pou nou bay moun ki anprizone an Ayiti yon espwa. M konnen nou pa pot tèt nou ale, men gon kote nou ka rive. Si nou tout rele anmwe yon sèl kou, nou ka kraze yon baryè. Si nou tout fè menm jan, n ap itilize vwa n pou nou di betiz la, pou nou denigre sè n ak frè nou yo, nou ka itilize menm vwa sa tou pou nou chanje. Yon polisye ka tonbe a nenpòt ki moman nan nenpòt ki peyi. Se yon djòb ki riske ke l ye. Se yon djòb ki vrèman danjere li ye. Men nan kondisyon sa, nan kondisyon sa m ap gade la, nèg yo fin mouri pou nou imilye yo konsa, pou gouvènman kanpe, pou Jovenel la menm parèt, chita sou chèz, l ap vin pale kaka ke mwèl pise gen zo. Bay kounya la pa ta sipoze gen vilaj de Dye ki kanpe ankò. Li pa ta sipoze la. Paske lè wap gade menm moun kap viv anndan vilaj de Dye yo pa inosan vre jan tout moun di a. Yo pa pitit mwen. Yo pa frèm. Men se sanm yo ye. E ti nèg mwen ye, e ti nèg yo ye. Pou nou dim konsa. Pou nou kanpe la, n ap di betiz la toujou. Nou pa itilize platfòm sa yo pou nou kraze chenn sa. Nou pa kanpe pou n ap pale de bal k ap fèt toujou. Pou n ap pale de bal, n ap pale de sesi. E le pire, n ap di de pa al achte tikè al gade nou, al danse. Pandan ke nou imilye devan lemond antye. Èske krim pa fèt Ozetazini? Hell yeah! Krim fèt nan tout peyi o mond. Krim p ap janm sispann fèt atravè lemond. Men fòk gon leta, fòk gen lalwa. Lè ke yon krim fèt, yon bagay malonèt konsa pase, gon leta, gon gouvènman. Gade yon polisye ki mouri. 6 janvye nan Kapitòl lan. Prezidan yo agree ke yo boule nèg la. Yo redwi l an sann, yo mete l nan ti afè li. Yo, prezidan, e pa t sou Biden non, sou Trump. Biden deplase nan kòm yon prezidan. Li kanpe la l salye. Tout polisye kanpe yo salye. Paske l te mouri nan moman l t ap fè travay li. Yon polisye chyen mouri pa bò isi l gen Pòtoprens. Yo ba l antèman. Yon ponpye mouri pa bò isi. Yo salye l mennen l o tonbo. Ki vle di pou jiskaprezan la, pou kadav polisye SWAT! Polisye SWAT! Nan men bandi k ap patwone sou machin blende. Èske machin blende a e solisyon an? Èske machin blende ap stop kidnaping nan? Nou pre yo nou voye avèk machin blende tou dwat. E malgre sa fin pase, yo fè yon zak konsa sou otorite. Kote ou konn tande? E sa m ap di an la, m ap pran lalwa bouch mwen pou m di l, ke m pa pase nwit lan, gouvènman ayisyen an gen zam nan men l pou ekipe polis nasyonal la pou detwi tout gang ou konnen ki genyen lan 24 èdtan. Wè Vilaj de Dye pa bezwen ve SWAT pou kraze l. Vilaj de Dye pa bezwen ve SWAT pou kraze l plat. Tonnèskris bouyi mwen 10 nèg SWAT ka kraze Vilaj de Dye. Depi yo ekipe nèg yo. Paske nèg yo train pou sa. Pou nou kite kadav nèg sa yo lan men malpwòpte sa yo. E ou mèt tande tout malpwòpte. Ki rezon k fè yo malpwòpte jounen jodi a? Sa k koz gen bandi sa yo jounen jodi a? Olye nou te mete liv lan men yo, nou mete zam lan men yo. Nou pa sekirize peyi a. Nou pa gen okenn kontwòl. Ladwàn tout kote. Moun fè sa yo vle. Poutèt de gouden. M ap mande èske n panse yon jou n ap mouri tou nou menm? Èske nou pa panse kijan nou pral mouri? Èske nou panse a jou lanmò nou? Èske nou pa konnen Bondye ka fè n antere tout fanmi nou pandan nou vivan nou menm? Li revòltan. E mwen ki malpwòpte mizisyen. Ou tande atis ayisyen, olye pou yo pran mikwo sa, fè yon sèl avèk pèp la, pou yo revòlte, pou yo fè yon chemen. Nou ap vin bouk, ap vin bouk bal. Nou pral jwe kolangyèt manman nou. Nou fout bon ki malpwòpte. Epi nou bezwen moun valorize nou kòm atis. Bann kochon, bann salòp. Nou fout mechan. E pa lanmò pou n ap bouk, pou n ap fout fucking bouk, fucking djaz. Bann malpwòpte. Se la moman pou nou fout met mikwo a de kote oubyen si mikwo a nan men nou pou nou kanpe. Lè tèt pèp la poze, menm pa bò isi, kounye a pou m al achte kat, m al danse malpwòpte. Pandansetan m gen fanmi m ann Ayiti. M gen fanmi m ann Ayiti ki pa ka mache. M gen fanmi m Ayiti ki pa ka met yon rad pwòp sou li. E pou m al danse bal, pou Bondye pa tou pete fyèl mwen nan wout la. Epi nap fout, nou gen fanmi. E pa revòltan sa. Nou, mwen solidè mwen ap eklate. E pa piti. pitit mwen mezanmi? Ki moun ki ta renmen yon bagay konsa? Woy! M gen 2 pitit ki poko janm konn Ayiti. Mwen pa ka mennen pitit mwen al wè kote m soti, nan ki kote rasin mwen ye. Pitit mwen poko konn Ayiti. Aw! Kijan m pral, ki kote m pral mennen yo la? Kijan m pral, eksplike m kijan m pral mennen yo. Di m kijan m pral mennen yo. Pou nou gen kouraj n ap fè bal, n ap bouk malpwòpte, n ap fè jan de bagay sa yo toujou. Nou gon mikwo nan men nou sou Facebook la, nou ka pale. Pou jounen jodi a la, nou youn monte n ap di lòt betiz. Bondye pa pete fyèl nou dèyè mikwo sa yo toujou. Nou pa ka pran egzanp pou nou ta kanpe la yon jounen de dèy. Pou n ap m pa di pou nou mouri, m pa di pou nou kanpe tout aktivite nou, men at least yon jou pa ka tiye n si nou pa fè pwomosyon. Yon jou pa ka tiye n si nou pa kanpe pou di lòt kaka sou Facebook la. Se ki fucking chyen ke nou ye menn. Nou pa fucking moun. Monte ap di fè zen, fè kaka, ap pale de sa, DJ sa, ap pale de sa, malpwòpte sa, ap pale, nou tout se ki malpwòpte nou ye. Peyi nou an kriz. Menm lè moun sa k mouri a la, li pa sot nan menm branch trip ansanm avèk ou. Men moun sa k fucking mouri an la, li gen menm san ansanm avè w. E lè w te soti, si batiman fout lage w la, si yon avyon depoze w la, si w pase anba fil fè w pa t mouri w rive la, pa vle di ke w pa ayisyen pou sa. Ou gen dwa pa janm vle tounen ankò. Pou jan peyi a ye, men w ka pale kote w ye a. Pawòl la, aksyon ke w fè a ka fè yon diferans kote w ye a. E di Bondye mèsi nou la nou vivan nou menm. Men nou pa ka inyore sa k ap pase a. Pase menm lè w ta vle, pa ta vle pale kreyòl, ou fout fucking gon aksan nan dyòl ou. Lè w rive y ap fout wè ke se kreyòl w ap pale. Se ayisyen ke w ye. Ou pa blan, ou p ap janm blan. Nou pa moun menn. Nou pa moun la an Ayiti. Kaka ap fèt. N ap ekspoze sou zye lemond antye. E nou menm la ki gen opòtinite pou n ta fè ladiferans, nou moutre se kaka nou ye. Olye pou n ta kanpe la, kòm nou pa sou Trump, nou sou Biden. Pandan kaka sa ap fèt la la, why nou pa òganize de manifestasyon pou n al leve vwa nou devan Nasyonzini, pou n al pale, pou nou òganize yon seri de mach pou nou chanje bagay la. Nou monte la pale kaka, n ap pale de krèm, n ap pale de fo cheve, yon ekip malpwòpte menn. Yon ekip malpwòpte. Nou konn konbyen ti jèn an Ayiti ki ta nan plas tou jounen jodi a la, ki ta, wi, yo ta fè, yo ta defè. Yo pa kapab. Nou chita la tout bagay Jovenel Moïse. Wi, si li gen sekirite li don't give a fuck. Nou ka wè sa clearly. Yon bagay konsa pase, kèlkeswa prezidan ou ta ye a, menm pale ou t ap vin pale a nasyon an, ou pa ta sipoze chita sou yon chèz. Ou ta sipoze kanpe ak mikwo nan men ou, avèk yon otorite. Bon menm lè e manti ou ta vin bay pou fè pou kondane sa k pase a, epi pou fè konnen ke ou gen desizyon k pral pran. Konsilte moun ki pou konsilte yo. Pou pa lalwa nan tèt yo, pou nou avanse sou moun yo. Mwen menm mwen di l, gouvènman ayisyen ki, ok, fè tèt nou travay. An nou di nèg sa yo, yo gen zam nan men yo, pa vre? Ki vle di gouvènman an ka gen pi gwo zam toujou. E gwo zam ki antre lan kontenè yo gouvènman sezi a? Kote zam sa yo? Why polis la oubyen kòmandè gen lame pa ka itilize l pou al konbat a nèg sa yo? Kote zam sa yo? Gen ladan yo, nou di konsa, gouvènman sezi. Kote yo? Ah! Konsa, konsa la, epi le pire, se ke gon seri de polisye ki avèk zam nan men l toujou, monchè se yon kaka nou ye polisye Ayiti yo. Paske nou tout te sipoze pran zam sa yo, depoze yo devan pye Jovenel, depoze yo devan pye Youri, depoze yo devan pye Kato, devan tout moun sa yo, Gracia sa k la, sa k pa la, depoze di, Meni, degaje nou avèk bandi nou, epi fè lapati mache. Tout. Put your hands.